Youn nan bagay ke m renmen nan legliz lan, se jan ke yo gon pwogram pou chak tranch daj nan legliz lan. Pa egzanp, de 3 zan a 12 an, gon pwogram ki rele pwogram de la primaire. Tout timoun yo al la, yo jwe, yo aprann. E apre 12 an, yo separe ant jèn jan e jèn fi, de 12 a 18 an. Epi apre 18 an, y al nan klas adilt lan. Men youn nan bagay ke m te renmen anpil nan legliz lan, se lè m te nan jèn jan, youn nan responsablite jèn jan yo, se pou prepare, distribye epi beni Sentsèn nan. M te vrèman renmen anbyans sa avèk tout ti mesye m yo. Yo ban nou opòtinite tou pou n te kapab nan pozisyon pou n dirije. Tankou pa egzanp, lè m te gen, m te ka gen 12, 13 an konsa, yo te aple m kòm prezidan dè dyak. E djòb mwen se te pou m te fè si ke tout ti mesye yo santi yo alèz, yo konfòtab, ke lè dimanch, gon moun ki pot leson an, epi pou Sentsèn nan ka distribye. E m sonje se te yon plezi pou mwen, pou m te jis pale avèk mesye yo. M te gen yon gwoup ki ekstrèmman fratènèl. Nou te konn fè jounen tou, nou te konn al jwe foutbòl, al nan plaj, tout bagay sa yo. M te vrèman renmen epòk sa a e gwoup sa a ke m te ladan l nan.